Alo, alo, paran m yo, kijan nou ye? Se Miss Jérôme Sévère ki vin avèk yon lòt videyo pou nou ki pral pale de kanè e progress report. So, premyèman, m vle di eskize mwen dèske nou wè vwa mwen ti jan anwe, mwen gon grip ke m ap lite, so m pa t vle pran twò lontan pou m pa fè videyo an, epi kounya la kanè an vini epi nou pa konn kisa pou nou fè. So, eskize mwen. So, kanè videyo sa, li di konsa, What to do with my child's progress report or report card? Kisa pou fè avèk kanè pwogrè? Kisa w fè avèk papye pwogrè an ki vin lakay ou a? Kisa w fè avèk kanè an ki vin lakay ou a? M konnen nou jwenn progress report lan deja, kanè pwogrè an, kanè report card lan, kanè an pral vini touswit aprè, nan 2, 3 jou. Kisa w pral fè avè l? Ok, so, rezon pou videyo sa, m ap chache pou m wè si w ta konprann kisa progress report lan ye, oswa kanè an, kisa li vle di pou ane an, ki lè w ka mande yon konferans avèk paran, epi ki jan pou interact avèk pitit ou, ki jan pou ede pitit ou nan lekòl, e ki jan tou pou chache sipò si w pa konn ki jan pou ede pitit ou fè pwogrè nan lekòl. So, ki jan pou ede pitit ou fè pwogrè an, ok? Chache ranje òdinatè an. So se sa nou pral touche, analize jodi a. Ok, so to understand your child progress report. So, lè mwen fin fè videyo sa, m ap mete premye an, premye videyo m te fè an, ki di w kisa kanè an ye, kisa tout bagay sa yo ye. So, si w gade pati sa, sa se pati ki baze sou timoun nan, sa se pèsonèl timoun nan, kisa timoun nan dwe, kisa yo atann li ka fè. Èske timoun ou an, kijan timoun ou an fonksyone lekòl? Èske ke lè pwofesè an pale avè l, èske li tande? So, si w byen gade sa N nan reprezante, N nan reprezante timoun nan bezwen enpwouvman, U an vle di pa satisfè, S lan vle di satisfè, O an vle di timoun nan trè byen. So, sa se yon egzanp m ap ba ou, so lè kanè pitit ou vini pou gade lèt yo pou konn sa yo vle di. So, your child function, pati sa a baze sou timoun ou. Ki jan li aji avèk pwofesè an lekòl? Lè pwofesè an pale avè l, èske li tande? Èske fòk pwofesè an di l yon bagay toutan, toutan, toutan pou l ap repete? Sa pale tou, ki jan li aji avèk timoun? Èske kòmsi lè l aji ak timoun, li tande, èske l ka pataje, whatever grade lan, ke li nan jaden danfan, ke li nan high school, yo tout jwenn menm bagay la. Kisa timoun ou an bezwen? Kisa timoun ou an bezwen pou l travay? Seksyon sa a di w kisa pou timoun ou an bezwen pou l travay. Pou egzanp, an nou gade, m ap wè si m ka fè l, wi. An nou gade seksyon sa. An nou gade seksyon sa. Wè seksyon sa? Li di pitit ou ka òganize, li ka fè travay li. Wi, sa ay pitit pa w. Yo di ke men sa li ka fè. M ap montre w yon lòt seksyon ankò. Yon lòt seksyon di ke li suiv classroom epi lalwa lekòl lan di. So, m just ap touche pati sa yo, m p ap fè tout sa paske m te fè l deja. So, sa, so lè w gade, se sa yo pou gade nan kanè pitit ou, kisa S lan prezante, kisa N nan prezante. Epi, kounya la, ou menm ou gon ti konvèsasyon pou fè a pitit ou. Paske li sipoze pote O oswa S ba ou. Li pa sipoze pote N avèk U ba ou. Ok, kounya la, sa son diferan pati nan kanè an. Sa se klas yo. Sa se klas yo, class grade, sa se pou timoun ba. So, m gen de kanè diferan. So, sa se pou timoun ba. So, sa se klas timoun yo, yo gen non pwofesè yo, ki klas yo pran. Again, sa baze sou grade. O, O vle di outstanding. C vle di, ah, timoun nan ap degaje, li pa mal. D, nou bay D tou. A vle di timoun nan fè mwayèn li. So, ok, sa baze sou kanè timoun sa, nan pati seksyon sa, nan pati seksyon. sa a, li di w li ba w yon ide ki sa k ap pase nan klas lan, pou chak klas. So, èske timoun nan pòte atansyon? Ou menm, pòte atansyon a lèt yo ki ekri yo. E lèt ou ta sipoze atann se OS, OS oswa ABC. Si w jwenn D an, sa vle di timoun nan ap lite. Ok? Menm C an, timoun nan ap lite, men C an pa mal. Ki sa sa vle di? Pòte atansyon a lèt yo. Ki sa lèt yo vle di? Ki lèt yo timoun yo jwenn nan? Èske l nan avantaj yo oswa l pa nan avantaj yo? Li jwenn O a, li nan avantaj li. Li jwenn U an, li pa nan avantaj li. Li jwenn S lan, li nan avantaj li. Li jwenn F lan, li pa nan avantaj li. Èske w kontan avèk kanè an? Èske timoun ou an ap pase oswa l p ap pase? So, sa se pati sa. Kounye a, pati seksyon sa a, sa se pou, ankò, m te fè sa deja, sa se pou timoun ki gran yo. Èske si timoun ou yo nan katriyèm, senkyèm, sizyèm, setyèm oswa high school, konbyen tan, fòk mwen touche sa, konbyen tan l prezan? Èske ou mennen timoun nan lekòl toutan? Èske li absan toutan? Paske ou konnen si w kenbe timoun nan lakay ou, l absan toutan, l ap afekte li jan l aprann lekòl. Si w mennen l an reta toutan, l ap afekte l tou. Paske m konnen gen paran ayisyen ki mennen timoun yo chak lòt jou vin lekòl. Non, yo pran jou off pou y al lave rad. Non, non, non. Jou w pral lave rad la pa gen pou l fè pitit ou. Mete timoun nan lekòl, epi al lave rad ou. Ok, so sa se pou gran timoun. Sonje byen, èske child, pitit ou an ap fonksyone byen lekòl? Gade lèt yo. Gade lèt yo. Se lèt yo ki enpòtan. Gade lèt yo. Èske ou satisfè avèk sa timoun nan pote ba ou a? Se la pou gade sa. Èske ou satisfè? Ou konprann? E si l konn kijan pou l interact avèk lòt timoun, avèk pwofesè. E si lè pwofesè a pale avè l, li fè malelve a pwofesè a, l ap rele sou pwofesè a, l ap fonse sou pwofesè a. Wi, gen timoun ki fè sa. Kisa pitit ou an bezwen èd? Ki jan de èd li bezwen? Ki jan de èd? So, si w wè li te fè U, moun sa a pa fè ankenn byen, moun travay byen, epi li lekòl toutan. So, U, si l te fè U, kounye a la, se djòb ou pou mande sa k pase. Èske pitit ou ap pase nan pwen sa a, madmwazèl sa a, oswa jèn jan sa a, ap pase klas li? Ok, sa se pou timoun ki yon ti jan gran yo. Timoun yon ti jan gran yo, yo menm yo jwenn lèt. Lèt yo pi gwo, wi, yo jwenn F. So, si w gen timoun nan fifth grade, third grade, fourth grade, fifth grade, all the way to high school, jiska high school, yo jwenn lèt. Wè, li jwenn F. Li fè F nan matematik. Se pou kounye a la, ou pral mande, hey, premye an li fè F, dezyèm nan li fè F, epi li kòmanse konprann, li avanse. La, nan syans, li fè D, li fè D, epi li kòmanse konprann, li avanse. So, sonje byen nan kòmansman, timoun yo ka fè yon ti mwayèn ki yon ti jan ba, paske lekòl la fèk kòmanse. Men mwayèn nan sipoze monte. Ok, pay atansyon avèk, pòte atansyon a lèt yo. Lèt yo gen anpil siyifikasyon. Kisa lèt yo vle di? S vle di satisfè, travay byen, O vle di ekselan, B vle di li pase, F vle di li fè 0 sou 0, O vle di li magnificent nan klas lan, A vle di li pase. Èske w satisfè avèk kanè an? Èske pitit ou ap pase kanè an? Èske pitit ou ap pase lekòl? Sa se pou timoun ki gran yo. Epi m bezwen yon bagay m toujou bezwen pou te montre nou. Yo gen telefòn lekòl lan la. Lè ou jwenn papye an, gade pou wè ki lekòl, ki nimewo lekòl lan, paske ou ka rele. Ok, ok, so pati an, kounye a pati sa a, èske ou ka mande yon konferans? M konnen anpil nan nou, nou pè, paske nou di nou pa pale anglè, nou pa bagay. Ou konnen panyòl lan, lè l rive nan lekòl lan, li dwa parèt, li di li bezwen moun, yo chache yon moun. So, dèske nou pa gen anpil moun, kounye a nou bon. Nou bon nan Florid la, nou gen, toujou gen yon moun ayisyen nan lekòl yo, y ap chache mete moun ayisyen. So, mwen menm se mwen sèl ki, kòm nan tout lekòl m pase, se mwen sèl pwofesè ayisyèn nan lekòl la. So wi, so nou ap pa jwenn yon moun pou ki pale kreyòl pou moman ou vini an, men fè yon apwentman, di m ta renmen wè pwofesè an, epi yo sipoze jwenn yon Ayisyen. Lekòl, depatman lekòl lan sipoze voye yon Ayisyen ki pale kreyòl pou lè w fè reyinyon pou yo vini. E menm jan a panyòl lan, yo chache mwayen pou yo jwenn yon moun pale pou yo. Se menm bagay lan pou ou. So, ki lè ou ka fè, mande yon konferans? Anytime. Nenpòt lè. So, if students in, so si pitit ou ap travay byen, li fè A sou A, 100 sou 100, èske ou bezwen fè yon konferans? Si ou bezwen fè yon konferans? Se lè w fè konferans ou montre timoun nan w sousye, ou montre timoun nan w care, ou montre timoun nan ke w konnen sa l ap fè nan lekòl la. Si pitit ou gifted, gifted lan gen timoun ki gifted, li ne, gifted lan ki jan m ta ka di l, timoun sa yo al nan yon lekòl espesyal. Ou ta sipoze konnen si pitit ou gifted. So, timoun sa yo, yo trè entelijan, so yo al nan lòt lekòl, yo gon diferan pwogram pou yo. Èske ou ta dwe fè yon konferans pou pitit sa? Wi, ou ta dwe fè yon konferans pou pitit sa ki gifted la. Si pitit ou ap lite lekòl, si pitit ou ap lite lekòl, èske ou ta dwe fè yon konferans? Se pa timoun, e pa pou timoun sèlman pase yo pou ale nan lekòl la, non. Wi, pou ale pou tout kalite pitit ou genyen lekòl. Si pitit ou ap lite lekòl, èske ou ka fè yon konferans? Byen si ou ka fè yon konferans. Men si pitit ou gen IEP, si pitit ou gen IEP, èske ou konn sa IEP an ye? Èske ou konn sa k nan IEP an? Èske ou konnen ki sa pitit ou dwe jwenn nan lekòl lan lè l gon IEP? Ou ka fè yon konferans. Si pitit ou gen 504, ki sa k 504 lan, Mesye Jérôme? M a fè yon videyo yon lòt fwa sou sa. Ki sa 504 la? Wi, ou ka fè yon konferans si pitit ou resevwa 504. E bon, Mesye Jérôme, si pitit mwen pa bon menm, li pa bay anyen menm, Mesye Jérôme, definitely, fòk ou fè yon konferans. Si ou ka fè konferans nenpòt lè, ou pa bezwen tann se lè kanè an rive, nou va fè l avan lè. Aktyèlman, m sot fè yon konferans avèk yon paran vandredi an la. E kanè nan 3 semèn. Ok. How can you help at home? Ki jan ou menm ou ka ede lakay ou? M konnen nan kilti lakay nou, timoun nan vini, li fè devwa l pou kont li. M ap ba w yon egzanp. Si mwen pa konn li, ou se manman m, ou se papa m, mwen pa konn li, ou di m al fè devwa, ki devwa m pral fè? An nou reflechi. An nou reflechi. Ki devwa m pral fè? M pa konn li. M pa menm konn sa pwofesè ap fè nan klas lan. So, lè w di m al chita fè devwa a, lè w di m al pran yon liv mwen li, sa sa vle di? Bon, m pa konn li, w ap di m al li. So, li enpòtan pou nou ede. Konnen nou pa pale anglè, m konnen sa. M konnen nou pa konprann sistèm lekòl la. Se poutèt sa m fè videyo yo pou nou, pou mwen enfòme nou, pou m enfòme nou ki sa ki gen nan lekòl la. So, ki jan w ka ede pitit ou lakay ou? Si w gon timoun k ap travay byen lekòl, reward li. Sa reward lan vle di? Ou gen dwa yon jou, ou mennen l al achte krèm. Oswa w ba l yon dola, ou mennen l nan dollar store. Ou di, dèske pwofesè di m ou te fè travay trè byen, m ap ba w yon dola. Ou wè menm ou ba l yon hug. Ou karese l, ou di, oh cheri, kontan dèske pwofesè di m ou fè tout sa w kapab, m fyè de ou. M konnen nan kilti ayisyen an, nou pa renmen fè sa. Men li ta bon pou nou fè sa toutan. Paske li fè timoun nan konnen ke l ap fè yon efò. E menm si w, e m konnen nan kilti ayisyen an, nou toujou pwomote ti sa k entelijan, epi sa k pa entelijan nou, ah, Sandra, Sandra pa bay anyen non. Non. Baze timoun nan sou jan l ye an. Si w genyen Sabine, ou gen Sandra, Sabine vini, Sabine vini, l chita, li pran leson l, li fè tout afè l pou kont li. Men Sandra dwa pa menm jan. Sandra dwa bezwen ti sipò nan men w. Men se pou bay Sandra sipò, ou pa ka, oh, Sandra pa, ah, Sandra parese, Sandra p ap fè anyen. Yon ti fi enteresan sa. Non, bay timoun nan sipò. Tout timoun aprann diferan. Ok. Ankouraje l. Wi, timoun yo konn dekouraje. Ankouraje l. Ankouraje timoun yo fè efò lekòl. Nou siveye devwa yo. E pafwa, m bay timoun yo devwa, jan m ba yo l lan konsa, yo mete l nan valiz yo konsa. Non. E veye. Gen pafwa, pwofesè yo konn ekri memo, nou pa menm konnen menm. Monitor. Veye behavior timoun nan. Veye behavior timoun nan. So, si pwofesè an di l ap fè malelve nan klas lan, ou sipoze al fè yon konferans pou mande sa k genyen nan klas lan. Pa di, oh, sa se biznis pwofesè an. Ok, pwofesè an ap kontinye ansenye, pitit ou an, li p ap pase. Ou konprann? Si w bezwen èd, mande lekòl la. Wi, lekòl yo gen plizyè èd. Yo konn genyen pwogram after school program, yo konn gen pwogram konsi òdinatè pou w ale pou ede timoun yo. Al nan lekòl la, mande kijan yo ka ede w. Ou gen dwa chache yon moun bay timoun yo leson. Ou wè, men Jérôme, m bay leson prive. Chache yon moun pou ki bay timoun yo prive, yon ti leson prive. A, m konnen, nou abiye timoun yo souvan. Ou konprann, tenis Nike an, ou konprann, wi, nou abiye timoun yo tan sou tan, but nou pa envesti nan edikasyon timoun yo. Chache yon moun k ap chaje nou yon 25 dola, yon 15 dola, yon 30 dola, bay timoun nan leson pou ede nou. Nou pa ka ede l nou menm, so ke pou achte 3 pè Nike sneaker, achte youn. M konnen pye yo grandi, achte youn, ba yon ti leson, save yon ti lajan. Lè nou jwenn lajan income tax lan, mete yon ti lajan sou kote, di lòt ane, si l pa ka li, konprann, m a peye yon moun. Fòk nou panse. Mande pwofesè an sipò, rete an kontak avèk pwofesè an, gade videyo edikasyonèl. Nou renmen fè timoun yo gade TikTok, kote timoun yo ap gade moun k ap danse, k ap danse mo vilgè. M pa konn si mo an se vilgè, oswa danse ki pa apwopriye. Epi kounye a la, timoun nan repete tout koze. Nou p ap korije paske nou pa konn kisa timoun nan ap di, nou pa konn sa timoun nan ap gade. Epi kounye a la, nou kite timoun nan gade tout bagay, men videyo edikasyonèl lan, nou pa kite l gade. Videyo Miss Jérôme mete pou nou an, nou pa kite l gade pou ki ede l demen. Set routine, vle di gon kote pou timoun nan chita pou l fè devwa, televizyon fèmen, iPad fèmen, telefòn fèmen, timoun nan sipoze ale dòmi a 9 è di swa, pi ta. Televizyon, pa sipoze gen televizyon nan chanm nan, paske timoun yo konn gade televizyon lè swa. Manje, timoun yo sipoze bay manje nòmal, kòmsi kote timoun yo manje vit, vegetable, yo manje an sante, paske ou konnen sante an bon tou pou timoun yo kab aprann. Fè yon plas kote pou timoun yo fè devwa. Fè yon plas kote pou timoun yo nou chita ansanm kòm yon fanmi, nou ap pale. Nou konprann? Tcheke pwojè yo. Pwofesè yo konn bay timoun yo pwojè, epi timoun nan pa vini. Gen pafwa, pwofesè an di sa k fè timoun nan pa ka fè devwa, men se akoz de nou menm paran. Tcheke behavior timoun nan. Lè pwofesè an rele w, pa fèmen telefòn nan, di èske w wè se lekòl la k fè mwen, ki rele w. Non, pa fè sa. Then ou montre ke ou pa sousye. Oh, but mouche, mwen fatige, m vin sot travay nan Disney a 8 è di swa, kisa w vle m fè? Se pitit ou. Si w pa ede l kounya, pi devan, l ap twò ta. Epi, gon bagay m ap di nou, pase moun ki gen lajan se prizon l bati. E prizon l bati. Èske ou konnen ke rechèch montre ke timoun yo deja konnen ki timoun ki pral nan prizon? Ban m repete pou nou. Èske nou konnen ke rechèch pwouve, pwouve, wi, rechèch, rechèch vle di moun nan depanse l fè rechèch. Yo konnen epi yo baze sou egzamen timoun yo, yo konn ki timoun ki pral nan prizon. Ou konn ki grade? Epi nan third grade. Epi nan third grade, baze sou egzamen rezilta yo, Yo di timoun ki fè mwayen 1 nan rezilta a, timoun ki fè mwayen 1 yo nan rezilta a, mwayen 2 yo, yo gen plis chans pou y al nan prizon. So sa vle di ke si w pa ede pitit ou nan jan l konte l lekòl, si w pa ede pitit ou nan devwa, lè l pran egzamen l pa pase nan twazyèm ane, katriyèm ane, senkyèm ane, timoun yo fè pati kategori sa a. On lòt bagay tou, gen konsekans pou aksyon pitit ou. Gen konsekans. M pa di konsekans timoun nan non, se pa sa m ap di nou. Nou abite nan yon vi, nou abite nan yon plas diferan. Nou abite nan yon plas, nou yon peyi diferan. M pa di bat pitit ou non, pou pa di ke mi Jérôme di bat pitit mwen epi w make timoun nan. M a fè yon videyo kote pou m di nou diferans ant disiplin e abiz. Ok, so, what is, ki konsekans m ka pran? So, si m se, ou se manman, ou te gen devwa m pou m fè, m pa fè li, kounye a ou ka pran, fèmen televizyon an. Ou ka retire iPad lan nan men m. Ou ka pran telefòn nan. Aktyèlman, lè m vin sot lekòl, mwen chita m fè devwa m. Lè devwa m fini, mwen monte kabann mwen, m kouche, m dòmi. Pa gen anyen ankò. Ou konprann? Si w te konn, ou gen 3 timoun, ou ta pral achte krèm pou 3, li menm dèske m pa fè sa m gen pou m fè an, w achte krèm pou 2 an, epi sa w vin rive, w ap montre l yon leson, pou l jwenn yon bagay, se pou l fè sa l gen pou l fè an. So, genyen, eskize m, genyen di fason pou disipline timoun nan apa de bat. Ou kwè? Mwen kwè nan disiplin. Wi, mwen kwè nan disiplin. Men, disiplin nan pa premye bagay lan pou fè. Have age appropriate books at home. Lòt bagay. Jezi. Timoun yo pa gen liv lakay yo pou yo li. Oh my God. M sonje ke te gon mesye, m t ap fè yon konferans pou yon lòt pwofesè ki pa t ayisyen. Epi kounya la, n ap pale de kijan pitit lan ap lite. Epi kounya la, mwen mande paran, so ki jan de liv ou gen lakay ou? Èske ou gen liv pou pitit lan li? Paran di, oh, byen si, mwen gen liv lakay mwen pou li. Epi m di, well, ki jan de liv? Li di, m gen Bib lan. So, wi, m pa kont Bib lan, non, pa ditou. Si ke Bib lan w achte an, si laj apwopriye, ou pa ka pran yon Bib ke mwen ap li, epi pou w di yon timoun 5 an pou l li yon Bib. Ou konprann? So, kounya la, m di l, bon, ann fè yon ti koze. Mwen di, ou menm, mwen menm ki granmoun, lè m ap li Bib lan, mwen gen difikilte. So, pitit ou an ka li Bib lan? Li gade m. Mezanmi, fòk nou konprann, gen liv apwopriye. Ou ka mennen timoun nan nan bibliyotèk. Hey, gen bibliyotèk isit kote timoun nan al prete 10 liv pa mwa. Mwen menm peye menm. Gen bibliyotèk nan libreri an kote timoun nan ka prete liv. Lè l vin a liv yo, fè l pran liv lan, tou ap fè manje nan kizin nan. Hey, fèmen televizyon an pou mwen. Epi fè l chita kote pre w ap tande l ap li. M ap ba nou yon istwa. M sonje, mwen menm a frè m nan, nou t ap fè yon ti koze, kote nou t ap pale, kote nou pa konnen lè, kòmsi granparan nou, papa nou, manman nou, oswa grann nou, konnen nou pa t konnen nou pa t konn li. So kounye a la, frè m nan di konsa, li sonje yon fwa, li lekòl, epi kounye a la, epi men manman nou ba li manje, manman nou ba li manje, epi kounye a, lè l fin manje, manman nou di konsa, hey, Patrick, al etidye, lè fini pote liv lan ban mwen. Epi kounye a la, lè l al etidye, kounye a la, lè l vini a liv lan, li kòmanse ap resite, la, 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 epi li beke, oswa li sote mo a, epi li di konsa, manman m di konsa, al retounen, ou pa konn mo a, ou pa konn, ou pa konn, ou pa etidye, ou pa konnen l. Se lè li vin nan laj de 12 an, 8 an, paske manman nou mouri bonè, li di lè l rive nan laj de 8 an, kounye a konn vrèman li, kounye a la, l ap reyalize ke manman nou pa t konn li. Men sa k fè l vin konnen manman nou pa t konn li, lè frè m nan ap resite leson an, li fè yon moun ki nan menm klas avè l chita bò kote frè m nan. Lè fini dezyèmman, manman nou retni sa l ap aprann nan, epi kounye a la, lè l mal di bagay lan, epi l bege, epi li sote yon mo, li di l pa konnen l. Enben, m konnen nou, m konnen kilti nou. Men, sa pa vle di ke nou pa ka gen liv lakay lan pou timoun nan li, ou konprann? Gen menm videyo nan YouTube pou nou li a timoun yo, m a fè yon videyo sou sa. Alright. Kote nou ka jwenn sipò? Wi, ou menm ak pwofesè vin fè yon sèl. Kote nou ka jwenn sipò? Pale a pwofesè. Pale a pwofesè. Ou konprann? Mande lekòl lan pou sipò. Si ke ti pitit ou ap lite, mande pou yo evalye, mande pou yo evalye timoun nan. Wi, yo gen dwa evalye l. Timoun nan gen dwa gon ti difikilte nan yon bagay, yo evalye li. Ou konprann? Pito ou evalye timoun nan ke ou kite timoun nan epi ou pa konn anyen de li menm. Ou konprann? Chache resous, mande pou tutoring. Konn gen after school program, gen lekòl ki konn gen after school program. Ou konprann? Gen legliz ki konn fè after school program. Nou nan komite ayisyen an, ankouraje legliz nou yo, moun ki, m pa konn si gen pwofesè nan lekòl yo, ankouraje de twa manm nan legliz lan, fè bay leson. Ou konprann? Ou mande ou dwa, ou mande yon moun, yon tutor, se yon moun ki bay leson. Mwen menm, mwen se yon private tutor. Ou konprann? Moun sa ede timoun ki lite. Ou konprann? Kote moun sa, sa l fè, li travay sou sa timoun nan konnen an. Ou konprann? Li travay sou sa timoun nan pa konnen an. Yon lòt bagay. Ou dwe gen yon timoun ki nan, egzanp, dezyèm ane. Timoun nan nan dezyèm ane, epi li pran yon egzamen, timoun yo fèk sot pran egzamen, wi. Timoun yo pran egzamen, epi kounye a la, y ap lite pou yo pase klas la. Pase espas, yo nan dezyèm ane, m ap chèche ranje men m pou ka wè, yo nan dezyèm ane, yo nan dezyèm ane, epi yo nan nivo kindergarten. So, espas ou wè men m ye an vid. So, sa vle di timoun nan pa ka fèmen espas la. So, lè w pran moun pou ba l leson, moun nan pa ka travay sou nivo l ye a, nan nivo klas li ye a, se kote l ye a, moun nan sipoze travay avè l. Get help, chache lekòl from homework helper. Wi, yo gen homework helper. Ou konprann? Gen pafwa timoun yo konn gon depresyon, sipòte timoun mantal, pou mantal timoun yo, pale avè yo, pote atansyon, pote atansyon si w wè timoun nan toujou l ap di w li tris, pote atansyon si l toujou ap, ou wè l toujou gon depresyon, ou wè l toujou nan chanm li toujou fè nwa, li toujou, konprann? E fè atansyon tou, gen de videyo timoun yo ap gade ki koz timoun yo depresyon. M pa konnen, te gon bagay, yon bon ti tan wi, te gon videyo ki te soti an Chin. Kote videyo a, ou menm paran lè timoun nan fèk ouvri videyo a, li montre timoun yo, ap just gade yon ti videyo, bagay. Men nan pwofon videyo a, li t ap montre timoun yo kijan pou yo tiye tèt yo. Yes, ma'am. So, kounye a la, bagay la te fè bwi. Paske pa t gen okenn paran ki te reyalize sa. Se lè timoun kòmanse ap tiye tèt yo, epi timoun yo ap mete nan Facebook, men li di timoun yo step by step kisa pou yo fè. So, èske li enpòtan pou nou konn kisa timoun yo ap gade? Bien sûr. Ok? So, e pa tout videyo timoun yo ap gade pou nou kite. Si w gen yon timoun l ap gade yon videyo, kote w chita, w ap fè manje an, li sipoze mete volim nan pou w tande. Timoun nan pa sipoze ap gade yon videyo, ou pa menm koute sa, li gen yon headphone nan zòrèy li. M ba nou yon egzanp, bò kote pa m. Te gen yon fwa m ale kay yon fanmi mwen, m chita konsa, videyo ap jwe fò, jan m ap di nou an. Videyo ap jwe fò, epi, men y ap kouri monte desann, epi m di youn nan yo, pote iPad la ban mwen. Sa w konnen yo t ap gade? Yo t ap gade fi k ap danse toutouni. Lè m di nou, nou pa pòte atansyon a timoun yo, nou panse se blag? Ok. Supporting your child academically. Sipòte timoun yo academically. So sa vle di paran ede timoun yo prepare pou egzamen yo. Mande yo kilè egzamen. Si yo pa gon pwojè pou fè, kilè devwa yo pou yo fè. Pi si yo pa fè devwa yo, consequence. Consequence pa baze sou baton. Consequence. Retire televizyon an. Retire iPad la. Telefòn tout lasent jounen ti. Ok. Being there for your child. Montre w care. Rele yo. Mande yo, so kijan lekòl te ye jodi an? Ou koute pwofesè an? Epi si l pa vle tande, hey, so ki fè lè pwofesè ap pale, li di w ap dòmi. E pafwa timoun nan w a fè tout lannwit lan l ap gade di videyo. Hey, sa k pase w? A pa pwofesè di w ap fè malelve. Jan bèl pitit fi m sa, jan bo ti gason sa. Kòmanse chanje jan nou pale a timoun yo. Nou konnen kilti nou, jan nou pale a timoun yo, paske jan nou pale a timoun yo, ke pafwa se ensilte nou ensilte timoun yo. So, mèsi dèske nou te gade videyo an. Mèsi. Pa bliye, regade videyo ankò. Se pou la, pou nou konn kijan pou nou ede timoun yo avanse vè lavan. Se tout sa m te gen pou nou. Se te Miss Jérôme Sévère. À bientôt. Bye.